yon trè bèl radyo. E Roody anfòm, nou la. E nou menm bò kote pa nou, kijan nou ye? Bon, nou la, nou an plèn fòm, nou gen Farah la, Akoto la, nou gen bagay nèf, bagay n ap chè. Bonswa Roody. Nou gen Jordany sou plato an. Bonswa Farah. E so, nou la, e nou la chak swa, nou toujou ap kòmante kanaval ou an, plizyè atis ki vini. Nou mande yo kiyès k ap bay like la, yo di apre kanaval pa yo a, se Roody Roodboy li ye, so, se sa, bon, jodi an la, e youn nan, jiskaprezan, moun ki gen plis like la, nan show a la, se pa lòt ke Roody Roodboy. E nou pral tande kanaval Roody Roodboy lan, Jordany pral fè piblik lan enjoy e kanaval Roody Roodboy lan avan ke nou kòm nou rantre nan kesyon, nou rantre nan deba kanaval Roody Roodboy la. So Jordany e Roody Roodboy. Roody Roodboy. Eya papa. Li online. Roody, n ap pran nimewo a pito. Pou n rele w, paske w gen dwa bliye. Ok. 34 50 75 75. 34. M ap ekri pou ou. Pascal, fò di mèsi, ou wè m mennen Roody pou ou? Ah wi, men. Ah, wè n sezi? Nou lage, nou te lage kay nan men w. Kay te vin pou nou, nou jwenn kay nan plas nou, nou poko kay. Nou ba Richard, ou ba nou di. Nou ba Richard, ou ba nou di. Se a felisite, eh. Give to give. Ok. Roody, n ap rele w, ok? Ebyen, pa gen pwoblèm, san pwoblèm. Ok, Christelle. Dakò, Pascal. Bye bye. Roody Roodboy avèk nou aswè a, se deja yon gran plezi pou nou. Roody Roodboy enkontounab nan kanaval 2018 lan la. E ke se swa kote w pase, se yon kesyon de Roody Roodboy, ke l te Kwadèboukè, y ap diskite pou Roody Roodboy, ke l te Gonayiv, Roody Roodboy, ke l te Jakmèl, Roody Roodboy. Roody Roodboy, kisa sa eksplike pou ou? Paske gen anpil moun ki deja fè demann pou ou nan anpil vil de pwovens. Èske Roody ap ka jwe tout kote sa yo? Roody Roodboy se yon jèn talan k ap fè anpil travay. Eksplike nou kòman w santi w, kisa sa reprezante pou ou? E bon, fò m di w travay la anpil e ou ka menm wè sa nan vwa m jan m fatige. Se paske m pa konn depi kilè m fè yon 5 èdtan dòmi. E nou leve chak maten a 6 è di maten nou pran lari pou nou make sure ke tout sa n ap regle yo regle a tan. E nou rantre lakay nou nenpòt 11 è, minwi, 1 è, 2 è di maten menm, yon fason pou nou ka bay rezilta chak jou pi plis. Donk m se yon moun ki travay. M gon bèl ekip, e ekip mwen an travay anpil tou. Talè a la, m ap chache manadjè m nan sou tout latè, m pa ka jwenn li, sa li met telefòn li sou mòd avyon, li di Roody ba l on brek, li dòmi. E tout moun fatige, nou krake anpil, se sa ki fè w ap jwenn rezilta sa yo n ap jwenn nan la. Donk, se pa aza, se pa chans, men se travay, se dur labeur. Nou travay anpil, nou fokis anpil. E deja mwen menm m gentan, aprè m sot nan entèvyou a la, se Aspen m pral jwenn dirèk pou m al prepare e kanaval beton an. Remix. So, se konsa n toujou fè l. Kanaval ou te tande, kanaval 2017 ou te tande dènyeman an. Se pa t li menm mwen t ap jwe Channmas la lè m t ap patisipe 3 jou la. Se re-antre nan studio ankò, refrape. Etan done ke dimanch sa a m ta sipoze sòti Okay. E donk, jou a rive sou nou. Jodi an fò m prepare. Demen fò m repete a mesye yo. Demen swa m ap jwe. Epi pou nou monte Okay pou nou al frape e pou dimanch lan. Donk pa ret anpil jou. Nou kòmanse ap deja prepare nou. Epi ou konnen Dèlma le 4. Nou ta sipoze sòti nan kanaval Dèlma. E yo te kontakte nou pou kanaval Gonayiv. Men m kwè dat la se le 3 l ap ye. E le 3. Le 3 m kwè m gen yon pwogram k ap fèt Taraz avèk Davido. Donk li poko sur pou mwen nan kanaval e Gonayiv lan. Men pa kont nou t ap eseye pale avèk senatè la pou n konnen si li te kapab mete nou nan le 2 a pito. Paske kanaval Gonayiv lan se 2, 3, 4. Donk si l mete Roody Roodboy nan pami DJ yo, menm si se sèl men menm avèk DJ yo nan le 2 a, m panse li pa t ap yon move chwa. Epi 3, 4 la, li te ka mete lòt djaz yo ki ap sou pakou a. Donk, m panse si posiblite sa egziste, nou ka analize l ansanm, ekip pa m nan avèk ekip e komite Kanaval Gonayiv la, yon fason pou n ta jere sa. Men apre sa, strès la anpil, travay la anpil, fatig la anpil, rezilta a, se sèl sa ki soulaje nou. Se paske N ap travay anpil, men nou jwenn rezilta pozitif, nou jwenn anpil bon feedback, anpil moun apresye travay nou yo, e anpil moun bat bravo pou nou. Se sa, se sa, se sa. Youn nan bagay mwen menm m konnen ke gen anpil zanmi m ki fanatik Roody, youn nan bagay yo toujou di, yo toujou di ke ah, youn nan bagay ki fè yo renmen Roody se ke misye se yon nèg ki travay anpil, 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 se poutèt sa, se youn nan bagay ke yo renmen w dayè. Donk kounye a la Roody, e ann pa, ann pase nan kòmantè yo. Nou gen kanaval sa ke w fè ane sa, byen ke w konnen ke kanaval ou trè bèl, bèl tèks, bèl travay. Monchè, m pa konn kiyès ki fè tèks sa pou ou. Se ou ki fè l? Se ou ki konpoze l? Mwen ki konpoze. Monchè, felisitasyon man. E lekòl ou a genlè te bon man. So, bèl bagay. So, men youn nan bagay ke moun yo ap di nan kanaval ou an, gwo kòmantè ki toujou ap fèt, men kòm jodi a la ou sou plato an, ou pral pote yon ti eksplikasyon. M toujou ap di, mwen menm m toujou ap defann ou. M toujou ap di, ah, Roody, men sa, petèt ke se sa l te vle di. Men sa, menm sa se kòmantè pa m. Ou gen opinyon pa w sou Egzakteman, egzakteman. Paske m panse ke kanaval la, menm jan ak kanaval lòt peyi yo, li ka rantab, nou ka fè kòb avè l. Men kounye a la, ou la a, w ap pote eksplikasyon pa w, paske moun yo toujou ap kòmante, ap di ke, e poukisa Roody nan kanaval, li chanpyon kanaval, li toujou fè bèl kanaval, e li di ke kanaval la, olye yo fè kanaval, poukisa yo pa envesti kòb la nan lòt bagay. Donk, jodi a ou la sou plato an, ou ka pote eksplikasyon sa a bay. E fò m di w se yon kanaval ki gen, se yon bèl tèks e ki gen yon pakèt mesaj pozitif ladan l. Men chak grenn bagay w ap fè, chak grenn mizik mwen menm pèsonèlman, m gon grenn bagay ladan l ki pou swa deranje w, swa fè w pale de li. Oubyen w pran konsyans de tèt ou. Oubyen w pran konsyans de yon pakèt bagay pou w analize. Fò l kreye yon pale anpil kanmenm. M ka pran yon egzanp senp ansanm avè w. Pa egzanp, wè mizik lòbèy la. Mizik, mizik lòbèy la, depi yon moun, yon moun ap pi fasil sonje cheri manje bannann ou ladan l. Li just trip, li just rete nan tèt moun. Li ka kreye pale anpil, videyo a tou dwòl, tou fon bagay ki pou rete, ki pou kreye yon pale anpil. Mwen menm mwen konsa. E pi fò 90 pousan tèks mwen yo toujou gen sa. Donk kanaval sa ane sa, mwen te make sure ke m gen 2 bagay ladan l ki pou atire atansyon moun. Youn nan bagay se yon bagay ke anpil nan nou konnen men nou pa janm vle di l. Paske le pli souvan nou tout ap benefisye de li. Gen pakèt moun ki, moun ki gen bouch, moun ki gen bouch pou pale yo. Bagay ki pou ta frape yon moun, pou ta poze kesyon ladan, se kesyon entèlektyèl pa ka jwenn travay epi abolotcho ap jwenn chèk mò. Ki son fenomèn ki kouran nan peyi nou an, ki gran an viktim de li, anpil nan entèlektyèl nou yo, anpil nan nou ap oblije kite peyi a pou nou vwayaje lòt kote. Epi lòt bagay ankò m te mete prete atansyon e peze sou li nan kanaval la, ke m te konnen l pral bay rezilta pale anpil lan, rezilta ki pral fè tout moun kòmante, tout moun analize, kreye deba nan tout entèvyou, nan tout radyo, sou tout platfòm, sou tout gwoup WhatsApp, se kesyon gaspiye lajan nan fè bèl kanaval, pa gen ase ekipman lopital jeneral la. Donk sa se pa yon bagay piti li ye. Bon, w al analize, w pral di, oh, misye manje nan kanaval, misye chanpyon nan kanaval, yo peye l nan kanaval. Ban m di w, si m t ap fè yon kanaval pou m te pale de sa m ap benefisye oubyen kontantman sa m ap jwi, M panse m t ap fè yon kanaval, m kòmanse l avèk Sogener, e mache Ti Tony. Tout sponsor m yo nèt, n ap kòmanse se te depi nan kòmansman, m fini avèk sponsor sèlman. E m t ap chante, m t ap fè l tèlman bèl, yon fason pou tout sponsor m yo kontan, yo t ap ban m kòb tèt ansanm pou yo ofri plezi nan peyi a, nan yon peryòd done. M panse ke yon chita pale kapab fèt avèk menm ekip sa yo tou, pou kreye lòt bagay, pou envesti ansanm, pou kreye bagay ki ka itil sosyete nou an. Kounye a, kesyon m ap poze, konbyen medsen nou gen pou kantite moun k ap viv Pòtoprens sèlman? Konbyen medsen ki gen anndan lopital jeneral, nan kèlkeswa lopital nou gen yo? Konbyen tan w pran lè w rive nan yon lopital pou w jwenn yon swen? Pa egzanp, mwen menm m fè yon eksperyans ki make m tout lavi m. M pran yon bal nan pye goch. An 2000, m te gen 13 an, m pran yon bal nan pye goch. E m ale OFATMA, m rete Site Militè. M ale OFATMA, pa gen premye swen. Dezyèm, m kouri, yo kouri avè m ankò, m ap pèdi san. M al lopital jeneral, nou jwenn moun ki ak bagay anndan yo, ki ap soufri pi mal pase m, ki la anvan m, ki poko ka jwenn swen. Se azil fransè yo blije mennen m. E lè sa a papa m te 101 goud nan pòch li, yo poko ka ban m swen paske m poko ka envesti. So tonton m oblije kouri ale labank pou al retire kòb pou m ka jwenn premye swen. Ki lè l te ye lè sa a? Li te nan aprèmidi, yon aprèmidi. Se pou m montre w ki kantite, nan ki peyi n ap viv. Donk, lè m poze yon pwoblèm konsa, Ayisyen ki entèlijan an, si l te renmen peyi l, si l te konnen nenpòt lè l ka fè yon aksidan nan lari a, Li t ap di kèt, sa misye di a la, li gen fon e l gen sans, li enpòtan pou Leta ta kòmanse, menm jan gen anpil nan nou ki kòmanse, gen anpil gran nèg ki kòmanse mete ansanm pou bati bèl otèl pou atire touris, e nou gen bèl otèl, bèl kote, bèl lanmè, bèl plaj, nou ka kòmanse fè de seri de bagay tou pou nou mete bagay tankou yon bagay ki osi enpòtan tankou lopital nan peyi a ki kapab itil sosyete nou an. Donk, m panse se la a pou moun yo ta chita pou wè enpòtans sa m di a olye de di, kèt, Roody ap defann yon 15, 20, 30 mil dola nan kanaval epi l ap vin pale kanaval mal. Non, se pa t sa objektif la ye. Se pou wè Roody k ap panse pou ou, nenpòt bagay ka rive w nan lari pou w rive la lopital jeneral ou pa ka jwenn swen. Se sa. Ok, Roody. E nou dakò pati mesaj la, tout bagay klè. Donk kounye a la kesyon nou ta renmen poze w, e ki dispozisyon ou deja fè pou kanaval Pòtoprens lan ke nou konnen ke w ap patisipe? O pwendvi animasyon, o pwendvi, antouka, tou sa. Donk kòman ou pral patisipe? E nòmalman, m te resevwa yon premye apèl pou yon premye reyinyon ki t ap fèt Palè Nasyonal e pou kanaval. M te ale, men m pa konnen si gen yon reyinyon ki fèt jodi a, m tande rimè lan, men m pa t envite. Men m rete pozitif, paske m se yon nèg ki kwè nan travay, m kwè nan rezilta. Deja, sondaj yo bay ke kanaval mwen an se youn nan kanaval ki pi popilè, ke moun plis tande, ke radyo plis woule. Donk, m rete a fèm konviksyon ke m ap la, m ap prepare m. E si tout fwa tou m pa ta la, ok, n ap tou kontinye batay, fè sa n gen pou n fè, pou nou bay rezilta. Men m t ap toujou swete sou pakou a pou m bay rezilta m te bay ane pase a, oubyen pou m fè meyè ke ane pase. Ok, dènye kesyon m ap poze w paske fò Pascal, fò Farah pale. Gen anpil moun ki di konsa se paske T-Vice, Djakout pa t la ki fè w te chanpyon. E si tout fwa ou ta nan pakou a, kòman w wè Roody pral residive sa l te fè lane dènyè la? E fò m di w ke m pa yon nèg ki renmen konpetisyon, youn nan moun mwen nan konpetisyon avè l se Roody Roodboy yè a. So chak sa m ap fè, m ap bat pou m depase sa m te ye yè a. So m pa pral nan konpetisyon a ni Djakout, ni T-Vice, ni Barikad, ni Rockfam. M te wè yon fa, m te wè m sou channmas la tankou yon nèg ki vin bay plezi, ki vin pote plezi, ki vin pase mesaj. Donk mwen menm se konsa m ye, m vin enpoze m, m vin make moman m nan. Se sa m genyen kòm objektif. So, si nou mete m channmas lan pami T-Vice, Djakout, m si e sèten ke y ap remake m kanmenm. Si w fin pale de moun sa yo, fò w pale de mwen. Oubyen si w fin pale de mwen, w ap pale de moun sa yo. Donk sa ki enpòtan pou mwen se make sure ke m enpoze m nan kèlkeswa sistèm yo mete m nan. That's it. M pa meyè ke pèsòn, m pa pi konn chante ni pi fò ke pèsòn, men m konnen si m la, m ap enpoze m e m ap rete nan tèt tout moun pou m bay rezilta. That's it. Ok, eske videyo kanaval la sòti deja? Bon, fò m di w ke tout maten an la, m ap choute. E Smiddy se yon moun ki travay vit. E m wè l talè a la, li apèn mande m kèk logo sponsor, sa vle di se yon moun ki gentan prèske fini avèk montaj lan. Jodi a, misye remèt Bertho Bèl Plezi kanaval pa l la. M kwè menm moman an tou l kòmanse avèk montaj videyo pa m nan. Petèt ke m ka genyen l demen nan menm oubyen aprè demen. Epi otomatikman m genyen l, m ta sipoze lage l. Paske kanaval la nou pa gen tan pou li, e tout bagay ap fèt alavavit, e gen take mwen pèdi paske m te tèlman fatige. E w ap wè figi m te tèlman konsa nan videyo a, m di Smiddy kèt, please, m oblije avanse ti kè misye pou nou rechoute ankò, epi pou nou fè bagay yo. Mwen menm Roody Roodboy, e gon bagay mwen menm mwen vle felisite w pou li. Paske sa fèt ra an Ayiti. Laj ou, gen nèg fò yo ta nan 90 ans, epi pou yo ta pa fè retrèt pou yo ta ka pwodui yon moun. E sa fèm plezi lè m wè w avèk Kenny, se yon jèn atis ke w ap pwodui, e Kenny la, m pa ka kite misye ale, paske m renmen travay yo, m renmen travay, felisite w, m renmen travay sa, monchè, se yon bèl bagay, e misye se yon nan moun ki gen plis view. E apati de Karese m la a, dènye, Pa ka ranplase w, dènye mizik an dat ke, wi, Kenny vin non. E sa, fò nou ankouraje. Fò m di w tou. Kenny wè, ke pa Kenny wè, sa se Kenny. Sa se Kenny, Kenny. Sa e bon. Ok, ok. Sa e bon, men mikwo Kenny. Avan m kòmanse, n ap salye tout oditè, oditris k ap koute radyo a kounye a. N ap salye tout staff Radyo Pasifik la. M ap salye Farah espesyalman. Ou gentan konn Farah? Ki se ansyen kondisip mwen ki, ansyen kondisip mwen ki gentan pa sonje. M te nan menm lekòl a Farah. What? M te nan Gilbert Albert. Se vre, se vre. E pa de kòd ou t ap pale non Farah. Se sa, se sa. Men Farah te gentan pa t panse ke m t ap soti yon atis paske m pa t, m pa t. Ou te kache sa? M pa t twò fokis sou sa lè m te Ayiti. Bon, se lè m pati m vin fè sa men bon, Pou sa w sot di talè a, men pou mwen menm tou se yon fyète pou m travay ak mesye sa a paske paske se yon bagay tout moun ap chache atè. I mean, m pa ka di atè non, anlè. Anlè. Mwen menm, mwen menm pou m byen di w bagay sa e mwen e jwenn li vin jwenn mwen. Wow. Ou konprann sa m di w la? So, se yon fyète li ye men, se bèl bagay men pou m nan pou m nan team misye ki se GBME. E misye se yon nèg, misye se yon kòmsi se yon se yon Kòm ta di, kòm ta di, m pa ka di yon papa, men se yon nèg k ap moutre m, k ap moutre m game nan, k ap teach mwen yon seri de bagay ke m pa t konnen. Byen ke m te gentan gen talan an deja, but sa, prensip yo, prensip yo, kòm li gen yon pakèt eksperyans sou prensip yo, l vin ban mwen yo, so m kòmanse ap swiv yo. Se yon, kòmsi se bèl bagay men, kòmsi tout kote misye ale, misye pa egoyis ditou, ou ka wè game nan se yon game. Wi, m sonje m te wè nou West Palm, pa vre? Yon game pati pri. Tout kote. Wi, m te wè nou West Palm Beach, Miami. E pa West Palm Beach sèlman. Fò m di w ke m pa t chanpyon pou kò m nan kanaval 2017 la. Anpil kout pwen Kenny pran anpil pou l chante. Sa vle di Kenny t ap ban m yon pakèt bakòp pou kanaval 2017 la. E se Kenny avè m ki te sou stage lan. Petèt ke videyo pa ka ranplase w la potko fèt, vizaj la potko koni. Men kounye an, si m ap sòti 2018 lan, y ap ka wè Kenny ansanm avè m. Men depi 2017 Kenny ap frape avè m sou cha paske m te rekonèt talan misye. E vwa misye gen yon high ladan l ke nou apresye ki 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 gen menm vibe ki pou ki ka pote vibe Black Alex ki se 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 menm se menm se menm rejis yo. Monchè, fò m di w, m te renmen vibe sa. E m kwè se West Palm Beach, m t al nan yon pwogram se What Affair yon bagay konsa. Tout moun te tou de nwa. Ou te kòmanse chante monchè lè lè ou vin entwodui Kenny sa te fèm plezi kòm kòmsi jan misye entwodui Kenny an tankou son atis li tap mennen deja. Mwen menm m pat gen fanm. Eske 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 medam te la? Non Men tèlman misye gen gen yon lòt demwazèl ki vin kenbe Roody. Eske Kidi te la? Bon Kidi pat la Kidi pat la men gen yon nan medam yo ki vin kenbe Roody monchè. Ti dam sa m pa konn si l te vin amenaje paske gen nèg ki t ap boukonnen nan sal la. Li plake nèt. Kote Kenny pale, bon m pa konnen m kwa pou nou. Nou konnen emisyon an ap avanse vè lafen. Donk Kenny si w gon dènye mo di alandwa de kanaval sa a ke Roody fè a, kisa l t ap ye ou menm? Bon, mwen menm depi sou cha a, twazyèm jou a, m pa t menm te gen vwa ankò. M di misye yow, Si w pa fè yon pi bèl kanaval ke kanaval 2017 la menn, nou pap, nou pap, nou pa bezwen soti kanaval. Bon, lè misye vin lakay la, le pli souvan, pi fò vibe kanaval ou wè k ap pase yo la, se lakay la. Tout, pi fò vibe kanaval misye jwenn, se toujou laba l ye, l jwenn yo, epi l voye yo, li rele Aspen, li bay Aspen yo bagay sa yo. Lè misye ap ban m vibe yo, grenn pa grenn, l ap fè m tande yo nan telefòn li. Paske se nèg, se nèg ki fou, lè w pati avè l, ou al nan pwogram avè l la a, epi w ap chache l ou pa wè l, epi lè w gade ou wè l nan yon ti kwen, a telefòn li, l ap chache hit. L ap rekòde yon bagay. Ou sa m di w lan? So, bagay sa yo, lè m wè l ap fè yo, m di ok, m ap tann lè jou a rive pou l ban m tande yo. So, lè misye ban m tande yo, epi, epi scratch yo, ti bagay kòmsi, ti bagay de baz yo nou toujou, kòmsi m gen yon ti studio lakay mwen, nou toujou rekòde yo, bagay sa yo. Lè nou met bagay sa yo ansanm, se bonm deja. Poko menm al nan gwo studio, so nou gentan gen hit nan men nou. So, lè m ap tande kanaval sa a menm, m di waw. Ou konn sa m di w lan? Epi dènye pa, dènye pati Zamabwe sa a, bagay Zamabwe sa a, lè m tande bagay Zamabwe sa a, e anmwe m ri. Fò m di nou, fò m di nou ane sa a Kenny patisipe sou kanaval DJ Roger a e se li menm avèk Franco Love ki ekri kanaval Roger a. Se sa, bèl bagay, bèl bagay. Kanaval Roger a trè bèl tou. Bon kesyon pou Roody. Kesyon pa m nan, kòm nan kòmansman kanaval li a yo di prezidan Roody, èske an 2022. M di sa yè wi. Atis yo pa janm pale kwochi. Non, yo pa janm pale. Pwofèt yo ye, tout sa w wè yo di jodi, demen l ap reyalite. Non, ou konnen, prezidan, avè prezidan, nou konnen se de twa ti jèn ki t ap panse a ban m koudeta. Epi m just bezwen fristre yo, m still mete sa nan bagay. Men, ban m di w, men m gon tanperaman lidè deja, e nan tout antouraj mwen, m toujou make sure ke pou m enfliyanse moun yo pozitivman posib. Kèlkeswa moun ki nan antouraj mwen, Si m fè yon bagay ki pa bon, m toujou ap di w pa fè sa. E pa sa pou w swiv. Chache sa ki bon lakay mwen pou w pran l met lakay ou pou w ajoute sou sa ki bon lakay pa w pou w ka vin meyè ke mwen. Se avantaj sa, se sa m ofri antouraj mwen. Donk, e afè prezidan nou mèt mete l de kote. E wè m tankou yon moun ki. M tap byen renmen prezidan wi. Bon, kiyès ki pa ta, kiyès ki pa ta renmen pouvwa? Gade lajan, pouvwa, fanm, se yo. Kiyès ki pa renmen pouvwa? Men, mwen se, non, m poko pare pou sa. M poko pare pou sa. M poko, m poko pare pou sa. Ebyen, Roody, fò m di w jis avan n ale, men m ta renmen genyen lan akapela. On ti vokal. Konprann? E, ou ta renmen m di. Entèlektyèl pa ka jwenn.